Kreye yon kanal YouTube ak siksè an 2026 san montre vizaj ou. Hello guys, sak pase, byenvini nan nouvo videyo sa, menm jan w tande la ou pral aprann kreye yon kanal YouTube etap pa etap san montre vizaj ou. Men avan n ale pi lwen, kite m di w ou menm ki potko abòne avèk paj nou an, se pi bon moman pou fè sa, pou pa rate tout bon videyo nou gen pou n lage yo. E yon lòt bagay ou sipoze fè lè w fin abòne, ou pral bezwen mete klòch notifikasyon an sou tout, sa se youn nan fason chak lè nou lage yon videyo, platfòm nan li menm l ap toujou avèti w sa e ou p ap rate anyen nan tout sa n ap lage sou kanal la. E yon lòt fason pou ankouraje nou nan travay la, se toujou like videyo nou yo epi pataje yo avèk yon lòt moun. M remake nan chak videyo m lage, nou gade videyo se vre, men nou pa pataje yo ase e nou pa like yo. Sèl sa ou gen pou fè, se kite grenn like pa w la sou videyo w ap gade a epi pataje l avèk yon lòt moun. E sa p ap koute w yon goud. Ann antre nan videyo a kounya. Avan n ale pi lwen, ou sipoze konnen kreye yon paj YouTube se pa sèlman poste videyo, men videyo ou pral poste yo se yon mesaj ou pral pase, se yon pwoblèm ou pral rezoud. E nan kreye videyo sa yo, ou pral bezwen chwazi yon nich. Nich la li menm se nan ki kategori ou pral fè videyo yo, epi nan kategori sa moun pral renmen tip kontni ou pral lage yo, epi moun pral abòne avèk paj sa pou yo kapab toujou jwenn videyo gen pou lage yo. Kounya la, kòm se kanal dak nou pral kreye, kanal dak la li menm, se lè w ap kreye kontni sou entènèt la san montre vizaj ou. Pou n konnen ki bon nich ki mache nan kanal dak yo, nou pral bezwen ale sou ChatGPT. Deja, m gentan sou ChatGPT, paske se ChatGPT ki pral analize tout nich kanal dak ki pi byen mache yo. Lè sa m pral sible m nan yon nich, m pral kreye yon non ki gen rapò avèk nich la, m pral kreye yon bon deskripsyon epi pou m kòmanse kreye kontni sou entènèt la. Men sa k pi enpòtan la, nou pral mande ChatGPT ki nich ki mache nan kanal dak yo, nich viral. Ok, m ap mete ti kòmand sa. Men kisa m ekri, m pral kreye yon kanal dak sou YouTube. M bezwen top 3 nich viral sou YouTube pou m kapab kòmanse kreye kontni. Lè w fin ekri sa, ou mèt fè enter. Ou kapab mete top 5 nich, top 4 nich, mwen m mete 3. Sa se estrateji pa m. E estrateji sa m anplwaye, ou kapab itilize l tou pou kapab kreye nich pa w sou rezo a. Premye nich videyo l ban mwen an se yon nich ki baze sou mistè. Sa yo kache moun pa pale de yo. Sa se yon nich ki vrèman mache sou YouTube la e m gen pou m prezante nou nan mwa k ap vini yo 2 kanal konsa m kòmanse jenere pwofi ansanm avèk yo. Kounye a la, l ap ba ou rezon ki fè nich sa li menm li mache. Moun renmen sekrè. E m garanti w lè w kòmanse kreye kontni nan nich videyo sa yo, moun ap rete sou videyo lontan paske y ap toujou bezwen konnen kisa k ap vini aprè, ok. Ann desann. Dezyèm nich li ba nou an se dark psychology. N ap gade poukisa l bon. Men moun yo rekonèt tèt yo ladan l. Sa se tout detay li ba nou sou nich la. Aprè sa, moun renmen istwa horror. Istwa reyèl ki fè frison. Sa se youn nan branch ki mache anpil sou entènèt la. Kounye a la, lè ChatGPT li menm li fin ba ou top 4 nich oubyen top 3 nich ki mache nan pati kanal dak yo, ou pral bezwen kounye a la chwazi youn nan nich sa yo. Ebyen, m ap chwazi premye nich la, m ap seleksyone li anlè a la. M pral di ChatGPT m bezwen kreye kontni nan nich sa. Men avan m kreye kontni an, m bezwen yon non pou paj YouTube sa, ok? Men kisa m ekri, m sible nich sa pou m kòmanse kreye videyo. M ap bezwen kèk bon non pwisan pou m kreye paj la. Aprè sa, n ap fè enter. La ChatGPT li menm li gentan ba nou twòp non ultra viral pou paj la. Kounye a la, nou kapab gade ki non paj ki nan gou nou. Mwen menm m ap chwazi Dark Evidence. Sa se non paj mwen an. Kounye a la, non paj sa, ou pral bezwen kreye yon deskripsyon pou li. Deskripsyon nan yon paj YouTube se yon bagay ki gen yon enpòtans kapital. Se sa k pral idantifye paj la. Lè yon moun tonbe sou li, l ap wè ki tip kontni ou kreye sou paj la. Ann pran yon egzanp byen senp. Si pa egzanp, m ale sou paj YouTube Dalexon Locke a, n ap wè deskripsyon paj sa. Si yon moun ta rive sou paj la, l ap wè deskripsyon an, kisa m fè sou paj sa. Menm ke l pa wè okenn videyo m lage, men gras avèk deskripsyon videyo a, l ap konnen kanal sa se sou sa l baze. Ebyen, deskripsyon paj li menm li vrèman enpòtan. Kounye a, n ap retounen byen vit sou ChatGPT, mande l pou l kreye yon bon deskripsyon pou paj sa. N ap wè l te gentan ba nou lòt rekòmandasyon pou non paj, ok. Kounye a la, nan espas anba, n ap mete non paj nou sible a. Aprè sa, n ap mande l pou l ba nou yon bon deskripsyon. Nan espas sa, m ekri, m bezwen yon bon deskripsyon solid pou paj sa ki kapab atire anpil moun abòne. Ann efase sa. Aprè sa, n ap fè enter, n ap wè ChatGPT li menm, li ba nou yon deskripsyon solid ki akonpanye ansanm avèk paj la. Jiskaprezan, nou poko antre nan kreyasyon paj la. N ap fè ti setup sa yo avan, epi nou pral kreye paj la pou n entegre tout sa yo nan paj la epi pou n avanse nan etap pi devan yo. Ann di deskripsyon sa, m vle mete l an kreyòl, paske se an kreyòl nou pral kreye paj la. Ni non paj la tou, n ap mete l an kreyòl. La m mande l pou l mete deskripsyon an kreyòl pou mwen, ni non paj la tou. N ap fè enter. Kounye a la, deskripsyon l deja ba nou an kreyòl, men n ap konsidere non paj la konsa, nou p ap chanje anyen paske kreyòl la li menm li pa tèlman nice. Aprè sa, nou rete pou nou fè logo pou paj la. Se yon bagay ki vrèman enpòtan. Lè n ale sou paj Dalexon Locke a, n ap wè se imaj mwen. Kòm se kanal dak, ou pral bezwen mete yon logo ki apwopriye avèk kanal la. Aprè sa, n ap bezwen mete yon paj kouvèti. Ok, kounye a la l byen senp, nou pa menm bezwen gen yon gwo designer menm. Depi n ale sou ChatGPT, nou mande l kreye yon logo pou nou. Nan etap sa, n ap kapab jwenn logo a san pwoblèm. Ann ale byen rapid. Men kisa m mande l, m bezwen w kreye yon logo pou mwen pou paj sa. Logo m ap bezwen an se pou l pwofesyonèl. Epi nou fè enter. N ap wè ChatGPT li menm, l ap jenere logo a pou nou. Deja nou wè l ap kreye imaj la pou nou. Nou kapab gade a logo a li menm li gentan kreye, kisa nou te ka pran la. N ap pran dezyèm nan, m santi dezyèm nan pi nice. Epi nou pral anrejistre li sou laptop ki nan men nou an. Kounye a la sa k rete se paj kouvèti a, nou kapab mande l kreye l pou nou, men ann antre byen rapid nan kreyasyon paj YouTube la. Nou gentan sible nich n ap fè videyo a, nou gentan jwenn non pou kanal la, nou gentan jenere deskripsyon an, nou gentan jenere logo. Kounye a la, nou pral antre nan sa k pi enpòtan, ki se kreyasyon kanal la. Ou pral bezwen gen yon kont Google pou kanal la li menm li kreye. Ok, lè w fin kreye kont Gmail la, w ap kapab gen aksè avèk paj YouTube ou san pwoblèm. Nou pral kreye kanal la byen rapid. Lè w fin rive sou YouTube kounye a, w ap klike sou logo pwofil ou a anlè a la. Aprè sa, w ap wè opsyon ki make YouTube Studio. Lè n fin klike sou YouTube Studio, n ap wè yo tou di m pou m mete yon non pou paj m vle kreye a, n ap efase sa epi n ap retounen sou ChatGPT ankò, n ap pran non paj la san pwoblèm, ok. Men non paj la, n ap kopye li. Aprè sa n ap retounen nan pati sa nou kole non an nan espas sa la. Lè w fin kole non an, ou pa menm bezwen enkyete w de sa, w ap klike sou créer une chaîne. Men, byen avan nou kreye chèn nan, ou kapab tou met logo la la, ok. Kounye a kòm nou te deja telechaje imaj la, n ap klike sou sélectionner une image. Gentan enpòte imaj la, n ap klike sou terminer. Imaj la li menm li gentan la, n ap klike sou créer une chaîne. Deja, kanal YouTube nou an li menm li gentan kreye, men tout bagay poko fini, gen yon pakèt aranjman nou rete pou n fè. Lè paj la li menm li fin kreye, n ap klike sou logo pwofil nou an anlè a la, aprè sa n ap klike sou votre chaîne. Lè n fin klike sou li, kounya la nou pral bezwen pèsonalize chèn sa. N ap klike sou personnaliser la chaîne. Li pral ba nou kote pou n mete yon deskripsyon pou paj la, ki se yon bagay ki vrèman enpòtan. Deskripsyon paj sa, ann di se idantite w. Se sa k pral pèmèt yon moun wè ki tip kontni ou poste sou paj la, san moun sa li menm li poko menm bezwen wè kontni ou lage. Ok, lè n fin rive nan entèfas sa kounya, pa bliye m te di nou ou sipoze kreye yon paj kouvèti. Paj kouvèti a nou kapab kreye l avèk ChatGPT. Men sa k pi enpòtan pou nou la, ann tradui paj sa an fransè. Ok, lè paj la li menm li fin tradui an fransè, nou gen pou n desann anba nèt. Lè n fin desann anba nèt, nan deskripsyon an se la nou pral mete l. N ap retounen nan ChatGPT ankò epi n ap mete deskripsyon sa ChatGPT te ba nou an. Bagay yo vin tèlman fasil kounya, pa gen kesyon pou w al konplike yon kanal ou gen pou kreye. Se sa k fè ou menm k ap swiv kanal sa, ou p ap regrèt anyen nan sa m ap montre w yo. Lè n fin kopye deskripsyon an, n ap retounen nan paj YouTube nou ankò, n ap kole deskripsyon an nan espas sa la. Ok, lè n fin kole li, yo ba nou yon notifikasyon, yo di nou deskripsyon an li menm li twò long. Kounya la, sa nou ka fè, n ap retounen nan ChatGPT ankò, n ap mande l ajiste deskripsyon an pou nou paske l twò long. Se yon bagay ki senp. Ok. Ok, deskripsyon li menm li gentan ajiste. Kounya n ap kopye pati sa la. Lè n fin kopye li, n ap efase sa n te mete a, n ap fè kontwòl A epi n ap ajoute sa ChatGPT li menm li ba nou an, n ap wè pa gen kenn erè. Lè n fin mete deskripsyon paj la, n ap desann anba nèt, nou pral ajoute yon imèl. Sa se yon fason si yon moun ta vle kontakte nou pou l jwenn imèl la nan deskripsyon paj la, ok. Ban m mete imèl sa. Lè w fin mete imèl la kounya, ou gen pou desann anba toujou. Lè w desann pi ba, ou pral gen posiblite pou ajoute logo la nan espas sa la. Poukisa l enpòtan? Sa se yon posiblite lè yon moun ap gade videyo pou logo la parèt nan espas anba la. Si pa egzanp nou ta klike sou anvwaye epi nou chwazi logo nou an ankò epi nou klike sou ouvrir, aprè sa nou fin kadre li, nou klike sou prè, n ap wè logo a li menm li parèt anlè a la. Si nou vle nou kapab modifye l, si nou vle nou kapab retire l. Lè nou fin met tout enfòmasyon sa yo, n ap klike sou pibliye pou li menm li kapab sovgade. Lè tout bagay li menm fin pibliye, si n retounen nan pati votre chaîne nan ankò, ou pral wè tout ti modifikasyon nou fè yo. Si n ta klike sou voir plus, n ap wè deskripsyon paj la. Jan m di nou an. Men kisa paj sa li menm li fè, tankou deskripsyon an, si nou vle nou kapab ajiste li pou nou fè l pi nice toujou. Men deskripsyon paj la, menm jan m di nou an, li vrèman enpòtan. Gen lòt modifikasyon toujou nou sipoze fè anndan paj la pou nou fin parametre l nèt. Se sa k fè videyo sa, ou pa sipoze avanse l, ok? N ap klike sou logo pwofil nou an anlè a la, aprè sa nou prale nan pati YouTube Studio. Lè n fin klike sou YouTube Studio kounye a, nou prale nan opsyon sa ki make paramèt. Lè n fin klike sou paramèt, nou prale nan pati jeneral. Sa se yon fason, si ou vle, ou kapab chanje deviz, kòb w ap resevwa lè kanal sa li menm li kòmanse monetize. Ou kapab kite sa pa defo sou USD, ki se dola ameriken. Ou ale nan pati kanal. Nan kanal la, gen kèk ti modifikasyon pou w fè la. Ou pral bezwen chwazi peyi ou vle paj la li menm li lokalize. Si n klike nan pati sa la, m ap chwazi Brezil mwen menm. Ok. Yon bagay ki vrèman enpòtan la ki se mo kle. Mo kle a, gen moun ki konn di l SEO. Ok. Sa se yon fason si yon moun ap fè yon rechèch sou YouTube la, gras avèk mo kle ou mete yo la, san ke se pa menm piblisite ou te fè pou paj ou a, ebyen paj ou a li menm l ap parèt nan motè rechèch moun nan li menm li fè. Kounye a la pou mo kle yo l byen senp, nou prale sou ChatGPT ankò, nou pral di li pou l ba nou mo kle de referans pou paj nou an. Men sa m ekri, m bezwen mo kle referans pou paj mwen an, SEO. Nan espas sa la, lè w fin mande l mo kle referans lan, l ap ba ou yon pakèt mo kle. Kounye a la, sa ou gen pou fè, ou gen pou kopye tout mo kle sa yo, ok, paske se sou sa ou pral fè videyo. Epi ou pral bezwen ale sou paj YouTube ou a, w ap bezwen mete mo kle yo nan espas sa la. Men mo kle yo kounye a la, yo di w pati sa yo menm yo twò long. Retounen sou ChatGPT ankò, n ap seleksyone sa yo etap pa etap, ok. Epi nou prale nan pati sa nou entegre mo kle yo. N ap fè sa ensi de swit, ensi de swit. Lè n fin mete mo kle yo, nou prale nan pati paramèt avanse. Paramèt avanse yo, n ap kite sa yo konsa. N ap desann pou nou wè si gen kèk modifikasyon nou sipoze fè. Aprè sa, n ap aktive opsyon sa ki se doublaj otomatik si l te dezaktive. Lè l fin aktive, n ap desann, n ap desann, ok. Epi n ap klike nan twazyèm meni anlè a la pou n gade si gen aranjman nou sipoze fè. Pas sa la, ou pral bezwen mete nimewo telefòn ou. Sa se yon fason pou sekirize kont lan, ok. Y ap di w pou verifye nimewo telefòn ou. Ou menm ou rete pou fè sa, mwen m p ap fè sa nan videyo a kounye a. Aprè sa, fonksyonalite avanse, ou pa bezwen enkyete w de sa. Lè w fin mete tout paramèt sa yo ajou, ou prale nan pati nòm d'expédition. Sa li menm li pa tèlman enpòtan sa yo. Kounye a la ou pral bezwen ale nan paramèt avanse. Nan paramèt avanse ou pral bezwen chwazi yon kategori videyo. Sa li menm li vrèman enpòtan, ok. Si se animo, otomobil, komedi, edikasyon, divètisman, film e animasyon, yon pakèt bagay ou kapab chache nan espas sa la. Ou menm w ap chwazi divètisman. Sa ka rive se yon lòt bagay ou chwazi, ok. Lè ou fin chwazi li, li pa seleksyone. M panse aprè anrejistreman l ap seleksyone. Kounye a la ou pral chwazi lang videyo a li menm l ap fèt. Sa se tout konfigirasyon pou fè nan paj la. Pou paj sa li menm li kapab yon paj solid. Si pa egzanp se espanyòl w ap chwazi espanyòl, si pa egzanp se fransè w ap chwazi fransè. Mwen m ap chwazi fransè. Lè w fin chwazi fransè a, pa enkyete w, l ap moute. Epi ou kapab chwazi lang pou tit deskripsyon lan, se toujou fransè. prale nan modération communautaire. Lè n fin rive nan espas sa la, ok, sa yo menm yo nòmal. Ou mèt kite sa yo konsa, n ap klike sou gestion des utilisateurs. Ok, n ap kite sa yo konsa, epi règles de la chaîne. Ok, n ap kite sa yo konsa. Nou gentan fin set up tout paj la nèt an jeneral. Nou mete deskripsyon, nou mete non paj la, e nou mete logo, epi nou fè lòt aranjman yo. Sa nou rete pou n fè se pibliye videyo. N ap wè sa nan pati 2 videyo sa. E se ou menm ki pral fè pati 2 videyo sa posib, nan like videyo sa w ap gade la, nan pataje l avèk yon lòt moun, pou plis moun kapab wè li, e lè sa ou menm w ap ankouraje m pou m fè pati 2 videyo sa pou ou, e montre w kòman ou pral poste videyo sa yo pou yo viral sou rezo a, tout ti detay ou sipoze konnen pou w kapab kòmanse monetize paj sa epi pou w fè lajan ansanm avèk li sou entènèt la.